Èske repibliken vle di kretyen, demokrat vle di payen? E se la kesyon an tricky an. Ou pral jwenn anndan pati politik la, anndan pati demokrat la, sèten pwen ki plis alinye a yon vizyon biblik. De lòt kote, ou pral jwenn anndan pati repibliken an, sèten pwen osi ki plis alinye a, si w vle, a yon vizyon kretyèn di mond. Mentnan, konprann byen sa k ap pral pase la. Ban m ba w yon egzanp pou w konprann. Mentnan, an nou pran yon lòt egzanp, kote ke bagay la parèt tricky. O nivo, pa egzanp, de kesyon, nou ta di, valè fondamantal yo. Sonje nou di l trè enpòtan pou nou met aksan sou valè fondamantal yo. An nou pran egzanp, abortion, oubyen gay marriage, LGBTQ marriage, etsetera. De fanm, de gason k ap marye. O nivo pati repibliken an, jeneralman, jan n di w lan deja, ki alinye a yon liy konsèvativ, ou pral jwenn yo opoze jeneralman a kesyon sa. O nivo pati demokrat lan, ki, si w vle, yon pati ki alinye a kouran liberal la, ou pral jwenn jeneralman yo trè, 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 m ta di, welcome kesyon maryaj pou tous la. Mentnan, yon kretyen, pa egzanp, ki ap gade de bagay sa yo la, ou prèske tonbe nan sa k ta ka rele yon dilèm. Yon dilèm paske al nan pati demokrat lan, gen bagay ke ki l di ke w dakò avè l, gen bagay ke l di tou ke w pa dakò avè l, sou baz lafwa ke w genyen nan Bondye, sou baz vizyon di mond kretyèn ou. Ou konprann? Ou di, bon, jan m wè w la, demokrat, ban m gade sa k lòt bò a nan repibliken. Lè w al nan repibliken, ou wè gen de bagay ke l di, ou dakò avè l 100%, se vrè, kreyasyon dantrepriz, e ou dakò tou pou libète endividyèl yo pou yo plis ranfòse, ou plis dakò ak sa ke yon kesyon eta pwovidans, pou leta ap responsab ou, eksetera, epi pou yo fè w tankou depann sèlman de yo tout tan. Bon, sa se yon lòt epizòd, si n gen tan, si Bondye vle n a fè l. Gon dilèm la. Toulè de gen bagay ki alinye a Labib, toulè de gen bagay ki kont Labib. Ki pèspektiv yon kretyen devan yon bagay konsa, nan yon dilèm konsa? Premyèman, yon kretyen, in my opinion, anvan w vote, ou dwe yon sitwayen responsab. Sa vle di fò w konnen, fò w dakò pou poze kesyon pou yo esplike w. Pou konnen egzakteman men pou ki moun w ap al vote a, nan kisa moun nan kwè. E nou te di w deja, youn nan kote w kapab wè kote moun nan kwè, sou kisa l konte, se nan pati politik ki pote l devan sèn nan. Pati politik sa chita sou yon ideyoloji. Mentnan, mwen menm, mwen panse ke, mentnan, mwen menm mwen panse ke, yon kretyen k ap vote, gon kalkil pou fè la. Kalkil ke w pral fè la, se ou pral gade ki pati, sonje sa m di w la deja wi, pa gen okenn pati la ki koresponn konplètman a la Bib. Ok? Pa gen okenn pati la w pral jwenn tout sa yo di w la li alinye konplètman a la Bib. Pa kite moun k ap al di w tout repibliken se kretyen oubyen tout demokrat yo pa kretyen. E pa vre, e pa konsa l ye. Mentnan, ou menm k ap al vote, piske la Bib mande nou tout sa n ap fè, fò nou fè l avèk konsyans nou, konviksyon nou. Mentnan, ou pral gade la a, sa se ma suggestion, ki pati, si se kretyen w ye, ou pral gade ki pati ki plis alinye, si w vle, avèk pwendvi biblik la. Konprann byen. E sa k mwens alinye a, ou lèse l, sa k plis alinye a, ou vote pou li. Sa vle di ke, ann pran egzanp, si lè w gade nan 7 bagay ke demokrat kwè, nan 7 bagay ke repibliken kwè, 5 nan yo, Labib kont yo. Sa vle di, si yo gen sèl, demokrat la gen sèlman 2 bagay ke Labib dakò avè l. Lè w foure je w nan pati repibliken an, oubyen nan kandida ki ap mande w vote pou li a, ou wè gen 5 bagay ladan l, nan sa l ap di yo ke Labib alinye avè l, gen sèlman de bagay ke Labib kont, le chwa lojik se, ou wè deja kisa li ye. Ou ka fè.